Lè yon moun ap viv avèk kè w plen rankin, ou toujou prè pou fè moun mal, li reprezante yon gwo danje sou lavi w ak tout lavi pitit ou. Paske dèfwa mal ou panse pou fè yon moun, se sou ou li retounen ankò. Ebyen an nou swiv 2 timoun sa yo, nou kapab wè sa k chita atè a l gon poupe nan men l, li gen yon krèm nan men l l ap bwè. Epi lòt la pi gran l parèt, l ap anmède l, li mande l poupe a l pa ba li l, li rale krèm nan nan men l, li frape l atè. Epi lè pi piti a rele, manman l te andan, kounye a li rele manman l, li di manman l me sa lòt la fè l. Lè manman kouri soti, li vin pale avè lòt la, paske lòt la pi gran pase l. Li kenbe lòt la pou lòt la ta pale avè l, lòt la kouri. Li rantre lakay li. Rive l rive lakay li, l al rakonte manman l anpil bagay, di se lòt vwazin an k ap kouri dèyè l pou l ka bat li. Kounye a, menm kote a, manman lòt la soti, li pa menm vin mande eksplikasyon. Li vini ap moute sou lòt dam nan, san l pa menm mande kisa pitit li a te fè. Enben, sa n tande a, se kou li vin voye sou manman ti pitit ki pi piti a. Nou kapab wè la, se goumen y ap goumen. W a imajine w, pitit ou kouri vin di w, men tèl bagay yon moun fè l, ou pa menm mande eksplikasyon, se goumen w vin goumen, alòske se pitit ou a ki te chèche kont. Kounye a moun y ap goumen, pandan eleman sa vin ap parèt la, epi li vin separe yo. Nou kapab wè la, dam nan te frape manman ti pitit la atè la, monchè li bay kèk pataswèl. Epi mesye a vini li separe yo, l ap pale avè yo. Li di yo li pa bèl, paske se de vwazin nou ye la, kote nou ye la, se tankou fanmi nou ta dwe viv. Paske si yonn sòti, li ta sipoze ka di, a vwazin, voye zye sou pitit mwen an pou mwen. Men jan n ap viv la, li pa bon. Epi nou kapab wè lòt la tèlman move, li kouri l al lakay li, l ap pale anpil, li di, wè, m ap regle w. M ap regle w. Si w konnen pou w ap anmède pitit mwen an, m ap regle w. Epi nou kapab wè sa, li chita andan lakay li la, malgre se lòt yo ki vin chèche l kont l ap reflechi. Li di, waw, Bondye p ap kontan non, sa k fèt la. Paske kote nou ye la, se vwazin nou ye. Nou pa ta sipoze nan bagay sa yo. Si yonn nan nou gon pwoblèm la, se lòt la ki ta sipoze kouri vini avan fanmi nou, paske se yo, se nou menm ki pi pre. L ap pale a pitit li a. Li di fò m al pale a vwazin nan pou nou ta antann nou. Paske nou pa ka rete ènmi la, li p ap bon. Sof ke nou pa ta viv nan menm zòn. Vrèman vre, li pran pitit li a, li sòti, l ap pral kay vwazin nan pou l pale avè l, pou yo ta antann yo. Li rive vrèman, li rantre. Epi li salye vwazin nan. Vwazin nan di, ou menm ankò, sa w vin fè lakay mwen an la? Kisa w bezwen menm? Epi l kòmanse ap pale avè vwazin nan. Li di, non vwazin, m pa vin la pou kont. M vini pou m di w ke li pa bèl vrèman. Pandan nou rete menm kote la pou n ap nan kont, pou nou nan goumen. Paske la kote nou ye la, se nou ki ta sipoze fanmi. Paske si yonn nan nou gon pwoblèm, se lòt la k pou kouri vini avan. M pa ta swete sa repete ankò. Byenke se pitit ou a ki te chache pa m nan kont. Epi nou kapab wè kòman lòt la ap souke tèt li. Li di, ok, ok. M konprann fason w vin pale a. M konprann ou. De tout fason, ou mèt trankil. Ou mèt trankil. Nou pa gen anyen ankò. Nenpòt lè ou vle, ou ka pase vin lakay mwen an la, nou ka bwè ti kafe. Ou mèt trankil. Nou pa gen pwoblèm. Men pandan tout sa, tout sa yo l ap di a, li konnen ki sa k nan tèt li. Li konnen ki plan l ap fè pou l wè si l te ka detwi vwazin nan. Paske byenke vwazin nan vin pale avè l, byenke se li menm ki antò, li plis vle detwi vwazin nan. Imajine nou, lè yon moun ou gon timoun w ap leve, se jan de konpòteman sa ou genyen devan timoun nan, w a imajine w kòman timoun nan pral leve tou. Epi vwazin nan ale, manzè ap souke tèt li. Li di bon m ap regle li. Vrèman vre, lòt vwazin nan ale, li rive, li chita devan lakay li. Li wè pitit li sou li la, l ap pale avè pitit li. L ap di pitit li pou pitit li pa janm chèche moun kont. Epi lòt la leve vrèman, li sòti ansanm ak pitit pa l la, li rive devan lòt la, epi l ap pale avè l, paske yo sot antann yo. Li di lòt la, pa bliye a 5 è la, m ap tann ou lakay la pou n fè ti pale, epi n ap pwofite bon ti kafe ansanm. Men se li menm ki konn sa l pral prepare. Epi lòt la di, pa gen pwoblèm vwazin, e a 5 è a, m apral kote w la. Epi manzè sòti ansanm ak pitit li a, l al achte sa ke l pral prepare pou dam nan pou l pete fyèl li ak tout pitit li a. Paske li di l pa bliye al avèk pitit li a tou lè l pral lakay li a 5 è a. Inèdtan aprè manzè gentan retounen, nou kapab wè l ap limen foul la pou l kapab koule kafe a. Men kafe a, kafe a ap bouyi la. L ap byen prepare l. Men fò m di nou dèfwa sa w prepare pou bèlmè w, se manman w li rive. Sa w prepare pou yon lòt moun, se ou k tonbe ladan l. Manzè fin koule kafe a vrèman, li vide nan tas e l ap sikre. Nou wè kòman l ap griyen dan l la. Li di sa li, ou p ap menm pran inèdtan, se pou tonbe. Li gon bagay l ap mete nan kafe a, nou pa konnen kisa l ye, yon ti poud. L ap mete yon pakèt nan kafe a. Manzè a pral konnen se yon kafe ak lèt li ye, l a pral bwè, epi se konsa l a pral viktim. Nou kapab wè la kòman l ap mete, kòmsi se yon poud lèt l ap mete epi l ap danse. Imajine w pou yon moun ou gen yon timoun w ap leve, epi se jan de aksyon sa yo w ap mennen, epi timoun nan ankò konnen. Timoun nan pa konnen si manzè ap prepare kafe a la, men fason ke manzè ap fonksyone, timoun nan p ap jwenn yon bon egzanp si l t ap viv. Li pa t ap jwenn yon bon egzanp. Manzè t ap kite yon move egzanp pou li. Men malchans pou li, se li k pral fè defisi. Ebyen, vrèman vre, li fin prepare kafe a, li kite l la, l a pral rele vwazin nan. Ebyen, men pitit li a vin parèt nan kwizin nan. Pitit la wè kafe a l grangou, li tou di, o, apa manman m te koule kafe l kite pou mwen, ban m bwè. Ti pitit la tou pran pen l, li kòmanse tranpe nan kafe. Humm. L ap manje pen, l ap bwè kafe. Huh. Alòske se pou vwazin an manmi l te sot prepare kafe sa. Pa imajine w. Se sa k fè yo souvan di, bèf ki gen ke pa janbe dife. Li pa t panse si pitit li a te ka rantre nan kwizin nan pou l t al bwè kafe a. Aben men li. Pitit li ap bwè tout kafe a. Pandan pitit li a nan kwizin nan l ap bwè kafe a epi li menm li te gentan sòti pou l al rele vwazin nan, li pa konnen kisa pitit li ap fè. Epi se konsa lòt vwazin nan te di, pa gen pwoblèm vwazin, m ap vini, m ap prepare m. Lòt vwazin nan t ap benyen, t ap mete ti kò l byen fre pou l ale pou yo chita, pou yo bay blag. Men l pa konnen kisa lòt la te prepare pou li tou. Men elas, se pitit vwazin nan ki vin bwè kafe l te bwè a. Nou kapab wè la, li fin bwè tout kafe a. Epi se nan lè sa, lòt vwazin nan fin prepare l tou li menm, l a prale kay vwazin nan. Wè la l fin mete ti kò l byen fre, epi li rive devan. Li rele di, li di vwazin, men mwen m la. Epi menm kote li lòt la, lòt la menm tèlman kontan, li te gentan prepare pou li, li parèt, li di, o enben vwazin rantre non. Dat m t ap tann ou la. Yo salye. Epi di, vwazin vini, vin chita bò isit. M te gentan koule kafe a, m fèk koule l la, li tou cho. Epi vwazin nan di, enben pa gen pwoblèm, al pran l. Epi vrèman vre, li rantre. L a pral pran kafe a. Lè l rive, li jwenn tas la vid, kote l te mete kafe a. Li sezi. E se sèl la pitit li a. Tèlman l sezi tas la sot tonbe nan men l, li kòmanse ap rele pitit li a malgre l poko wè l, paske l konnen se li menm ki pou bwè kafe a. Enben se konsa vrèman vre pitit li a gentan kouri parèt, epi menm kote a pitit la tonbe. Manzè pa t panse sa. Li t ap aji san reflechi. Li t ap prepare kou a pou vwazin nan, li te fouye twou a pou vwazin nan, men malchans pou li, se pitit li a ki tonbe ladan l. Enben nou wè sa k rive l nan movèz fwa, nan panse mal, nan rankin ke l gen nan kè l. Malgre se pitit li a ki te fin chèche pitit lòt vwazin nan kont, vwazin nan vin pale avè l pou yo ta antann yo. Li gen yon rankin nan kè l, li wè fò l detwi ni vwazin nan ak tout pitit li a. Enben men li. Se pitit li a ki pran nan kou a. Ou menm k ap gade videyo sa a, ki chaje rankin nan kè w, ki pa janm vle padone yon moun, kòman w santi w? Ou menm ki toujou panse mal pou yon lòt, ou pa janm panse a pwòp tèt ou, ou pa janm panse a lavi fanmi w, si yon moun ta fè w mal tou, kòman w t ap santi w? Ebyen.